Coucou, coucou, mes amours. Coucou, coucou, mes chéris. Mouah, d'amour. Byenvni sou chanèl mwen an. Jodi an, mwen tounen back ak yon bèl ti videyo pou ou. Nou pral montre w kòman imigrasyon arete Ayisyen Bahamas, ou di mwens kòman yo anmède Ayisyen Bahamas. Ou pa ta renmen konnen? Ebyen, ret branche! Anvan nou montre w kòman yo arete Ayisyen Bahamas, Ayisyen ki pa gen papye. Nou pap janm bliye ou menm li menm ki te pran ton, ki te pran son, ki te abòne avèk chanèl la. Se gras ak sipò w ba nou, se gras ak kredi ou fè nou ki fè nou la jodi an. E n tou jwenn okazyon tou si w pat ko abòne pou nou di w fè sa kounya. Bahamas se yon peyi ki glise anpil. Poukisa nou di li glise? Paske depi w pa gen papye Bahamas ou pa ka fè anyen. Depi w ap viv ilegal nan yon peyi, ou mare ou pa ka fè anyen. Sitou Bahamas se yon kote yo arete moun chak jou, chak jou yo arete moun, depi w pa gen papye oubyen ou pa gen rezidans, ou pa ka anpè Bahamas. Lè w pa gen papye Bahamas, se difisil pou w travay. Paske gen de travay yo pa pran moun ki pa gen papye, sitou konpayi yo. Lè w Bahamas ou pa gen papye, ou pa ka fè on pa. Gen moun se nan kache yo rete, paske ou pap fè yon semèn pou pa tande imigrasyon. E depi w tande imigrasyon, moun pa gen papye, gen silans de simityè nan zòn yo. Ou pap jwenn pyès moun deyò. Tout moun kouri. That's my. I need a photo ID with your name on it. That's mine. Let me see. Good morning. Yeah. Hey, Sherry. Konsa tou gen moun ki gen anpil, anpil chans. Yo fè 5 an san papye, yo fè 6 an san papye, yo fè anpil tan san papye, imigrasyon poko janm kwaze avèk yo sou wout yo. Men sa pa fasil. Moun sa yo se moun kòmsi genlè se Bondye t sere yo. Paske se yon peyi ki cho. Lè w pa panse imigrasyon antre lakay ou. Lè w pa panse imigrasyon nan zòn ou, ou pa janm konn ki lè, ki dat, ki jou y ap vini. Moun yo respekte Nassau se moun ki gen papye. Depi w pa gen papye, imigrasyon ka fè sa l vle avè w. E lè imigrasyon antre lakay ou, l vin fouye, daprè sa nou aprann, imigrasyon yo konn pran lajan ayisyen tou. Lè yo antre lakay yo, yo konn pran lajan, yo konn pran lòt atik tou. Okay, hold on. No, I have my son make baby. They have plenty grandson now. I have 30, 39 grandson. Kòman w santi w lè w wè y ap imilye pwòch ou konsa? Where mommy? Where mommy? Mommy? She go Haiti. Mommy go on the female Haiti. All Sherry, who live here? Huh? Who live here? Yeah. I think that's the lady go now. She gone out? Yeah. She leave everything like that? She gone out, leave her house keys here. Huh? Her house keys here, her phone here. You think? Four shoes in No, it's there you want. You sure? There, yes, I sure. Lè w Bahamas, si w pa vle yo arete w, ou ka mete papye w anndan. Pou w mete papye w anndan, w ap gen bezwen yon bòs pou siyen pou ou. Yeah, no, no, no. Ayisyen pase anpil, anpil, anpil mizè Nassau. Ayisyen nan mawon, Ayisyen pa ka soti al achte. Yo bezwen moun pou yo voye al achte paske depi w pa gen papye, ou prèske pa ka soti. Daprè nouvèl nou atann, yo fè nou konnen ke konm nan se Aristide, prezidan Aristide ki te fè l. Someone who's illegal is illegal. Whether they came on the boat or they came on the plane, otherwise. But what we're trying to do is just capture down the areas that we know they normally walk into when they come up the boats. Ayisyen. Se sa ki fè, depi yo arete w paske w pa gen papye, yo mete w nan konm nan ki kay Makerod la. Se nan konm nan y ap mete. But the journey for all picked up today ended at the Carmichael Road Detention Center. Some will be released upon finding the right documentation. Pataje videyo a avèk yon zanmi, de zanmi ki te ka gen entansyon al viv Bahamas. Anvan l al viv, fò l gentan fè kòb pou l mete papye l anndan. Swiv ti videyo sa avè m, se pandan m t ap vini Ayiti, mwen te wè imigrasyon yo t ap fè depòtasyon. Te gen 7 Ayisyen ki t ap vini nan avyon m t ap vini Ayiti an. Se t avèk tristès m t ap gade jan imigrasyon kenbe yo time. Sa mal anpil anpil. Nassau se yon bèl ti kote pou moun fè touris, yon bèl ti kote ou ka al vizite, men yo pa vle wè Ayisyen ki pa gen papye. Gen anpil Ayisyen ki gen anpil anpil byen, ki fè onè Ayisyen laba, ki ap byen viv, men konsa tou, lè ou ale Nassau ilegal, ou ka ale jodi, ou vin demen. Si w te renmen bèl ti videyo sa, pa bliye ba nou yon like anvan w ale. E n tou jwenn okazyon tou, si w pa t ko abòne pou nou di w fè sa kounya.